Hello, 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 zanmi Backup Production yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Ok, m panse ke nou anfòm. E ou te byen resevwa e dènye tuto ke n te fè, e tutoriel ke n te fè tou dènyèman la, e sou 8 foto ke n te mete sou fòma 6 pa 4. Ebyen, jodi a la, se yon plezi pou nou prezante w yon lòt tutoriel, e kote nou pral prezante w yon tutoriel ki vrèman bèl e k ap vrèman enterese w. E gen moun ki se fotograf, pafwa moun nan vin fè foto lakay li, li se yon foto ak vès, epi li di ke, silvouplè mesye, m pa genyen vès, m ap fè foto a, w a mete yon vès sou mwen. Donk la fò w fè tout jan, piske se pwofesyonèl ou ye, fò w fè yon jan pou w mete vès sou moun nan. Ebyen, avèk Adobe Photoshop, e se fasil, mwen menm m pral mete yon vès sou moun nan. M pral retire yon vès sou yon lòt moun, m ap mete l sou moun ki mande m mete vès lan sou li. An nou swiv tutoriel sa a, epi pandan ke w ap abòne chanèl la kounye a la, abòne l kounye a tanpri souple. Abòne l, w ap wè siy nan anba la, fè menm jan ou wè jan l ap pase la a, epi pou ankouraje nou e chèche des enfòmasyon pou ou an ce qui a trait Adobe Photoshop ak lòt tutoriel n ap vin avè l, e chak fwa ou ankouraje nou. Ann pran ti poz n ap retounen. Ok, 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 ok. M panse ke ou te fè sa, ou te abòne chanèl la rapid, paske ou pral jwenn anpil bèl ti bagay nou pral prezante w chak fwa ou fin gade sa, ou fin aprann li, epi n ap vin ak lòt bagay. Ok, ann ale rapid. E sa nou pral moutre w la, se nou pral retire yon vès sou yon lòt moun, epi n ap mete l, vès la sou yon lòt tèt. Donk moun nan di l pa gen vès, men l ap fè foto a nan men m, epi n ap mete vès sou li. Ann gade kòman nou pral fè sa avèk Adobe Photoshop. Ok, tou dabò, me foto sa, nou pral retire vès la sou mouche. N ap retire l sou li, epi n ap mete l sou msye ki mande m pou m mete vès la sou li. Ok, nou wè msye gon chemiz sou li, e n ap retire chemiz lan, epi n ap mete vès lan sou li. Kisa n pral fè? Tou dabò, nou ouvri Adobe Photoshop lan. Ou wè l jan l ye la, nou ouvri li, epi n ap pran foto a, nou open right, nou ouvri l sou Adobe Photoshop lan, li tonbe la. E jan m konn di lan rapid, nou retire background nan, background nan ki se fon blan k ap dèyè a, di l ap fasil pou n retire l, men si n pa t retire l, nou te chanje l an layer, e li t ap difisil pou n te fè travay ke n bezwen fè a. Rapidman, nou gon fon blan, nou pral itilize zouti sa a ki se Magic Wand Tool. Donk se li k ap pèmèt nou rapidman nou retire e fon ble a e blan dèyè e zanmi sa. Ok, rapidman nou di backspace. Nou efase, epi nou pral rapidman nou itilize sizo pou nou retire tèt misye. Wè, n ap retire tèt misye la. N ap pral sèvi avèk vès lan senpleman. Nou retire tèt misye. Donk, zanmi sa p ap gen pwoblèm avè m si l wè l. Li p ap gen twòp pwoblèm avè m. Ok, nou retire l epi nou di enter. Donk, nou kapab remake se vès lan k rete. Se vès a misye n ap prete, n ap pral mete l sou yon lòt moun. Rapidman, nou pral itilize lòt moun nan. Donk, n ale nan galri, nan folder ki gen foto pa m te fè foto pou misye a. Sa s on timoun. M pran l, m leve l, m lage l la a. Ok, se avèk li nou pral eseye travay. Donk, lè l gen toujou gen fon blan dèyè l la, n ap toujou retire background nan. Nou fè yon klik, Epi nou peze OK. Si n vle nou bay layer a non, men si n pa vle tou sa pa pwoblèm pou n ba layer non. OK, n ap itilize menm zouti sa ki se Magic Wand Tool lan. Epi nou itilize l. Rapid nou lage yon klik paske se fon blan li ye, l ap fasil pou l efase apre n fin retire background nan. Nou di delete. Ok. Mentnan piske m pa bezwen chemiz nan sou mche, n a prale e fè menm bagay la tou. N ap fè menm bagay la, n ap retire e chemiz lan sou mche tou. Ok. N ap retire chemiz lan sou msye. Wè, n ap gade la avèk zouti sa m ap travay la. Ok, n ap retire chemiz lan sou msye. Chemiz lan soti sou mche, kounye a la, nou gen 2 layer. 2 layer la, n a pral e minimize 2 layer yo. Epi nou gen layer ki gen vès la m pral retire a. Kounye a la, m pral pran tèt la pou m mete vès la sou mche. Ok. Donk, se konsa nou pral fè l. E nou kapab remake ankò, e piksèl la vrèman laj, se konsa m fè foto m mwen menm, toujou fè l full HD. Se yon fason pou lè m bezwen l pou l pa flou. La se mwen menm k ap diminye kantite piksèl la mwen menm, men lè se mwen ki pral ogmante l lè l piti l ap flou kanmenm. Donk, se mwen menm k ap diminye l. Kounye a la m prale e ajiste li nan vès lan. M pral ajiste msye nan vès lan. M ap itilize vès a msye a. Ok. Ok. Nou kapab remake la, m kòmanse ap itilize vès lan pou msye. Ok. Donk la, ap desann. Ap desann. Msye pral mete vès lan sou msye. Ok. Dakò. Mentnan, ou gentan wè vès lan prèske chita sou msye. Sa m pral fè? M pral pran premye imaj ki devan an, m pral fè kontwòl Z epi kwochè. Kwochè dwa. Moute l devan. Ok? Moute l devan. La, m pral eseye travay la pou ke m retire, e, m retire, e, sa ki bare bouch msye a. M pral itilize yon zouti ki trè enpòtan, ki se gòm. Zouti sa ki se gòm m pral itilize l la, men ni. Ok, m pral diminye li, m ap retire e gòm nan, nou rele l brush. M ap diminye l pou m jwenn size ke m bezwen an. Ok, ok, n ap wè la, m itilize l, m ale la, kounye a la, m pral, ya, m pral fè zoom. M ap fè zoom. M pral fè zoom. Kounye a, m pral travay avèk premye imaj nan layer la. M ap itilize gòm nan. Gade pou n wè. Ann wè sa m pral fè la. Wè. M ap itilize gòm nan. Ok? N ap gade byen. Donk fòk ou fè l on jan tou pou tèt la pa vin twò gwo pou kò a. Donk fòk gon bon konesans nan e kesyon dizay, fòk gen konesans nan ar, epi fòk konn fè desen tou pou byen ajiste tèt la sou li. Ok, n ap ajiste tèt la. Ou kab remake li poko fin twò nòmal, men n ap eseye aranje l la. Ok. M fini, sa di, kòmsi m genyen 2 layer m ap travay avèk li. Dakò. La, m toujou peze apply, lè bò sa, apply la pou pèmèt ou kapab move foto a. Ok. M ap travay avèk 2 layer. Men yo, m gen layer 1, m gen layer 0. Donk, chak fwa m ap frape, m ap manyen yonn nan layer yo, w ap wè layer a vin ban m yon koulè ble. Chak fwa m nan dezyèm nan, l ap vin ban m yon koulè ble. Ok. Mentnan, M pral remonte vès lan ankò pou m koupe l selon kou misye. M fè menm bagay la ankò, m fè Kontwòl Z, epi akolad. M monte l. Akolad. Kounye a la, m pral travay avèk layer tèt la. M fè l ble. Ok? Fè l ble. Kounye a, m pral itilize zouti sa a. M fè sa a. M pral koupe selon, ban m bay yon ti zoom tou. Ok? Ok? Yeah. Wè, m koupe l, m retire e bout sa m t ap pran. M di delete. Delete. Ok. Delete. Mentnan, m pral pran tèt la, m pral voye devan. M voye l devan. Sa n wè? Sa n wè? M voye l devan. Trè fasil. Mentnan, e m mete vès sou misye. Mete vès sou misye. Kounye a la, m pral pran yon fon, m mete dèyè misye, m fè new, epi m konvèti l an inch. Konvèti l an inch, lè w ap konvèti l an inch, se chif senp lan. M pran, ann pran 8, 8 pa 6. 8 pa 6. An inch, m di ok. Ok? 8 pa 6, m di ok. Mentnan, m pral pran sa, m voye l dèyè kòm yon background. Ok? Yon background. La. Pou m voye l dèyè, kisa m fè? M ap fè kontwòl, m ap fè shift kontwòl, epi akolad goch. Rapidman, m pase l dèyè. Vwala. Vwala. M pral save sa m fè la. M pa konn sa w wè. Mete vès sou misye. Eni, m pral save. M fè save. Epi m ap lage l sou desktop. Epi ban m ba yon non. M rele l, ban m rele l, yo rele misye Ken. M ap rele l Ken. Epi m di JPEG. Ok. M lage l sou desktop. Lè sa l ap ban mwen kalite 8, high level, foto standard, li p ap flou, l ap nòmal, epi m di ok. Dakò. Rapidman, m fini. Ban m retire m sou pwogram nan. Ban m retire m sou pwogram nan. Ok. Me foto a nou te ap mete vès sou li a. Sa w wè? Sa w wè? Mèsi bokou, mèsi ou te kontan avèk mwen pou te swiv tutoriel sa kote nou t ap retire vès yon lòt zanmi, nou mete l sou yon moun ki mande nou, i pa gen vès, mete vès sou li pandan m ap fè yon foto idantite pou li. Pa bliye abòne chanèl la, rete konekte avèk nou, n ap jwenn anpil ti fòmasyon konsa, sitou avèk pwogram ki rele Photoshop la, e n ap vin avèk lòt bagay de nouvo pou plis anrichi konesans ou. Se te Mondelus Inelus, PDG Ine Backup Production, n a kwaze pou yon lòt tutoriel. Abòne chanèl la pou yon lòt fwa. Merci beaucoup.